Tou se paske milat yo konprann pou yo mete nou deyò. Jamè, yo pa moun Ayiti. Pou nou yo. Si milat yo konnen se tè a yo, se byen manman ak papa yo, yo mèt vin kraze. E pa twò lontan, n ap kòmanse ak vyolans. Se sa k fè nou di pèp la kòmanse achte koulin, sa ki gen wòch. Mwen menm, sanble wòch, m gen vye bout baton klou. N ap fè move vyolans. Apati aswè a, Kafou Lamò p ap sikile. Jamè! Anwo p ap moute, anba p ap desann. Si lapolis konnen se tchoul boujwa y ap fè, nou menm n ap fè tchoul tèt nou. Alèz, paske nou pa travay ak pès ke se swa moun. Men, ki sa k genyen, ki sa k genyen nan bagay sa? Se paske nou te leve kanpe pou lise a, Malawòch te vin kraze, epi di bon, se pa sèl lise a l ap kraze, l ap met pèp la deyò. Si bezwen 52 kawo tè, si bezwen 52 kawo tè. Ki moun k ap kraze kan yo? Malawòch ki vin kraze yo ansanm ak MRC, nèg maryaj pa m yo. Se yo menm, se yo menm ki konnen yo gen byen nan non. Se yo menm ki konnen yo mèt, se yo menm ki konnen yo gen pouvwa, se yo menm ki gen dwa, se yo menm ki gen tout bagay nan men yo, se yo menm ki konnen yo mèt. Y ap fè sa yo vle ak pèp la. Nou menm n ap rachte koulin, n ap rachte manchèt, epi n ap sanble wòch, nou gen galèt. Si tout fwa moun yo kontinye, wi, wi, Zizo. Wi, wi, mèt pale. Wi, wi, m la ou mèt pale. E ti kòb bank ki nan men nou. N ap prete kòb a bank. Yo pa t ban nou yon dat pou yo te kraze kay yo? Non. Se konsa nou wè yo vin kraze kay yo? Wi. E si tout fwa nou wè moun yo pa fè bak, ki sa n ap fè? Si tout fwa yo pa fè bak, n ap fèmen dwàn, n ap fèmen èpòt, n ap kòmanse met dife, revolisyon kòmanse nan nò. E se pa yon jwèt nou voye piman bouk la ba yo, apati de aswè a revolisyon kòmanse nan Nepal la, sa k pase Nepal la, li gen pou l pase tou. Wi, sa k pase Nepal la. E atak la nou pa bay fè, nou pa bay fè sou ti pèp la. Se polisye yo ki enpeche nou pran milat yo, n ap kòmanse koupe tèt yo, boule kay a madanm a yo, koupe tèt a pitit a yo. Èske se yon sèl moun ki reklame tout espas la se pou li? Non, e pa sèl li menm, gen MSC, gen nèg Valerio Canès yo, epi gen nèg payaj pam yo ki vini k ap fè dezòd sa nan nò. E nou menm nou pa t dakò yo fin kraze, nou pa t dakò yo fin kraze Pòtoprens epi pou yo fin kraze nan nò. Non, sa jamè de ma vi. Nan nò pa peri. Wi, si zom la. Moun ki vle li ki ka li. Wi, wi, Black Mose, fòk mwen di w genyen anpil kawotchou e ki ap brile nan zòn sa a, kote genyen anpil kay ki deja e raz ra pye tè. Avèk moun ki vle se. N ap toujou sa, n ap toujou sa tou. Se bon somasyon. Pa gen pwoblèm Black Mose. Yon dènye mesaj entèvenan ap ban nou. Yon dènye mesaj m ap voye ba lapolis, fò yo konnen yo soti nan mas pèp la. Moun ki ka li, bon somasyon. Somasyon atèstanke pou. Men bon somasyon. Yon ti li somasyon pou nou silvouplè. Moun ki ka li pou nou, moun ki ka li pou nou, li pou nou. Bon somasyon, ba zoom. Ok, sa se yon somasyon. Donk nou resevwa pou nou nan 2023. Vin tande, vin tande, vini, vini. Alò yo pa presize, yo pa presize dat la. Yon somasyon, yon somasyon. À la requête du sieur de Jules Adelson Fenelus. Vini, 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 vini. Rekòmanse, rekòmanse, vini, vini. Talè, talè, tann. Vini, vini, vini. Yon somasyon nou te gen. Wi, sa sou somasyon nou te gen. Tande byen. Nan 2020, 23 et le. Yo pa presize dat la. À la requête du sieur Jules Adelson Fenelus et pou mandatè le sieur Pierre Fenelus propriétaire, demeurant et domicilié au Cap-Haïtien, identifié sous le numéro de 115 343 23 36 pour le présent exercice et pou avoka, Mèt Harold Chéry, epi Marie Ghislaine Mon Premier, Dolcé Claude, tous trois avocats au barreau du Cap-Haïtien, propriétaires demeurant et domiciliés au Cap-Haïtien. Le premier identifié, patenté et imposé sous les numéros suivants: 001 015 35 3-0. Et deuxième numéro, c'est 1 0 0 0 0 0 et puis 89 012. Et troisième numéro, c'est, nou gen se 100 0 0 0 89 013. Pour le présent exercice fiscal avec élection de domicile au cabinet Chéry, 6 au Cap-Haïtien, rue 18 19, numéro 34. Epi yo di, G. Major Toussaint, huissier au tribunal de première instance du Cap-Haïtien, y demeurant et domicilié, identifié sous le numéro de 004 510 60, alors 675-4, pour l'exercice fiscal en cours soussigné. Fait sommation à monsieur Midu Perval, propriétaire demeurant et domicilié en la section communale de Balan, commune de Quartier Morin, et son prétendu domicile, et ou étant parlant à la personne de, li pa idantifye, trouvé au dit lieu qui, en main propre, a reçu ma copie au feu de la loi ainsi déclarée. Bagay yo pa menm byen ekri. Ok, ok. Èske ak sa ke ou sot li pou oditè k ap tande w la, èske se yon moun k achte, lè y fè nan kabinè ke ou? Non, se yon somasyon ke yo voye pou pèp la. Voye pou nou nan. Gen moun nan zòn nan k resevwa l menm, gen moun nan zòn nan k resevwa somasyon an, yo menm ban nou manti. Se aprè yon rankont ke nou te fè, nou apri ke te genyen moun nan zòn nan gen somasyon. Nou oblije fòse moun yo ban nou somasyon an. E mwen menm, m te fè foto somasyon an jis jodi a pou nou kapab tande sa k pase. Ou sot di yon bagay ki klè la, ou di isi a pa pou Katye Moren, se pou ki Non, la se pou Milo li ye. Twazyèm seksyon. Si te ka gon somasyon, si te ka gen moun ki te ka fè revandikasyon pase, se moun ki konsène Milo a ki te ka fè oubyen moun. Egzakteman, la se pou Milo, la pa pou Katye Moren. Ban m di nou, ban m di, ok, ban m di yon dènye, ban m ap fè yon dènye mesaj ba lapolis. La e pou Milo li. Pa gen pouvwa legal nan peyi a. Okenn moun pa legal nan peyi a. Jamè. Si lapolis konnen l ap tire sou nou, nou menm n ap mete dife. Nou pa ka bay tèt nou sekirite. E ban m tou di sa. Ban m tou di sa. Batay la pral kòmanse, e pa sèl sou le teren l ap kòmanse. Batay la ap kòmanse de tout batay nèt. Premye bagay lè w ap goumen, fò w pa konnen, fò w pa gen pitit, ou pa gen madanm. Nou wè anpil kay konstwi, anviwon sou konbyen kawo de tè kay sa yo konstwi la? Monchè, anviwon 52 kawo tè ki pati la. Èske se yon sèl moun ki reklame tout tè sa se pou li? Sèl moun ki reklame. Ki moun li ye? Madanm Lawòch ki vini pi vi kraze. Yon sèl bagay m ap di w tande, yon sèl bagay m ap di w. Wè si w ap goumen, w ap goumen fizik e totalman. E ou pa dwe, lè w ap goumen fò w gen pèp. Si w ap goumen san pèp, tankou w ap fè yon batay devan dèyè. Premye bagay pou mwen Lawòch chante, Chantal Mez, ou byen si te nan asasinè Jovenel la. Yo byen si yo te nan kraze Pòtoprens. M pa kwè se la nou ka pè yo. Mwen menm m pa janm pè yo. Ou wè ban m tou di w sa, jounalis nou ye. Ni piga nou manje devan pòt a kenn boujwa milat. Sa vle di lapolis vin kraze kay nou sou demann Lawòch. Wi, sou demann. E gen nan polis yo ki an sivil. Ou wè chèf la k fè menm nan, fò y gade sa, l ap wè. Gen plizyè nan yo k an sivil. Lè w vin yon kote, ou wè lè w vin yon kote ou vin fè yon ak konsa, gade yon ti malere. Yon ti malere, eskize. Yon ti malere fè pi prè de 10 an. Pi prè de 10 an, pi prè de 10 an pi travay li fè sa. Ou menm ou vini, ou vini pou vin kraze. Gade, gade, gade aksyon. Nou menm gade aksyon. Nèg la pran kòb bank, ap manje ti bagay pou moun, pi fè sa. Ou menm ou vini ou kraze. Èske li menm l ap gade w konsa? Kote malerèz la? Men mèt a, men mèt, men, men, men pwopriyetè. Èske nou konnen l ap regade nou konsa? On kòb bank malere a di l gen nan men l. Kòb ka peye kòb bank. Men mesye, men misye ki dènye mesaj ou gen pou popilasyon an? Ki dènye mesaj ou gen? Dènye mesaj m ap voye ba lapolis. Fò y konnen si li soti nan klas ki pi pòv la. Geto a. Depi l ap fè djòb milat, pa kwè bèf ki gen latche pa janm janbe dife. Lè w ap fè dyèl, m sot di nou sa, lè w ap fè dyèl pa gade dèyè, fò se devan w gade. Piga w janm gade dèyè lè w ap fè dyèl. E mesaj la nou voye ba lapolis trè fò. Di polis la pa gade dèyè, toujou fè toujou bat pou fè djòb milat yo. Paske pa pi devan n ap rive sou yo. E lè pèp la rive sou yo, p ap gen M mande w padon non. Menm bagay ki te rive la, menm bagay ki te rive la. Kisa nou vle? Nou mande pou yo retounen sou desizyon an. E tout di yo sa menm. Retounen sou desizyon an. Se sa nou mande. Se pèp la pou nèg yo retounen sou desizyon an. Ou wè lè fini dwa ankò, se lapolis ki te wè. Bon m di nou de bagay. Sekirite nou, lapolis, yo di lapolis la pou pwoteje sèvi nan nò. Si gen moun ki tiye moun, se lapolis ki tiye moun pou lajan. Pa gen bandi nan nò. Èske nou ok banm di nou sa men MSC la, men Lawòch la, men Valerio Canès la, nèg payaj pa m yo la ou janm tande yo gen taks? Ki kote nou tande gen taks k ap peye bandi, bandi gen pòs la epi touche? Non. Si gen kounye a ay gade la, bon men la nan Likesi pou pase fò gen 2000 goud. 2000 goud pou pase nan Likesi. Èske yo mete pòs sekirite? Al aprann sa. Al aprann sa. Se kòmansman. Se kòmansman sa. Wè sa k gen nan nò a. Kounye a w al kòmanse fè kafou la mò kounye a. Sitwayen, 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 se yon bagay pou nou mete aksan sou li. Konbyen kòb ou di pou pase, pou yon moun pase la? Pase nan Likesi fò gen 2000 goud. 2000 goud. 2000 goud sa pou nan ki pòch a moun ale la m ta vle di. Taks manman Lawòch mete pou ka pile li ke 6 ou pa pile ke wi. Se la pou nou wè kote bandi a soti. Se la pou nou wè kote bandi a soti. Se la wi. Alò yon peyi nou vle sove jodi a gade kòman n ap agrandi bandi. Al pote yon kòb nan ti mak pou mwen. Chèf yo fè tifi a retounen sou yon bèkàn, yo fè l, yon timoun piti, yo fè l retounen pou l al pase jous deyò lari. Se sa. Dèske li pa bay 2000 goud. Mezanmi ki kote moun pran asasinen sa yo? Tande, tande byen mesye. Repran ti granmoun fanm sa ankò, repran ti granmoun. Epi yo touye nou, yo fin ake nou. Bon, yo kòmanse m, m ap fè yo touye m. Men li ke si a gon dyèl. Li pou la fami Jean Pierre. Epi lè w gade yo vin vann li sou fèm de leta. Pandan pwopriyetè a ki nò, ki nò wi. Gade w gade w wè y ap vann li sou fèm de leta. Nou gon bawo, nou gon bawo k ap aji se tèlman vòlè. Se pou sa mwen pa pè moun. M konnen m prè pou m mouri paske m te nan goumen pou lise a. Yo rele m, yo fè m menas. Nou prè pou nou mouri. Yo prè, yo di m y ap fè m depeyize. E polisye Gary a lakay mwen, li pran tout sa k lakay mwen nèt. Gary Charitab, bon idou. E lakay mwen, li pran tout sa m posede nèt la nan kay mwen. Sa pa enkyete m paske m pa ka pè ankò. M vin rive nan batay la, m pa gen dwa fè bak, m ap fè avan paske m pa janm gade dèyè. Ti kòkò m ye, tout fanmi mwen anndan vant mwen ye. Se sa, jounen sa yo te gon ti kè yo ka pote malere te ka fon chanm kay nan man yo te ka achte an ameriken pou achte yon ti rantè nan man yo wi an ameriken pou achte nan man yo sazine sa yo yo tap voye nou dòmi nan lari anba pon an yo tap voye nou dòmi wi asasen yo ye nou ap viv nou bouke yo vin yo kraze yo vin kraze tè a pou nou rete yo fin pran tout ti kòb nou yo voye kraze yo ankò. N ap rele anmwe nou pa ka sipòte. Nou pa ka sipòte. Nan man yo n achte fè. Yo fè tout lajan, lajan klou tòl. Nan man yo, i soti la yo fini yo mete nou deyò, yo vini pou yo mete nou deyò ankò. Ala sè grenadi sa ki mouri zafè a yo. Bon, dènye mesaj pou nou fini, dènye mesaj kisa li ta ye? Ki mesaj li ta ye madanm? Ke lapolis fè wè la li pase e pitit sòyèt li ye ke l rete nan limit ay. Se manman manman lapolis yo chabon y ap vann. Se dlo yo t ap vann nan tèt a yo pou yo arive chèf. Yo arive, se yo ki ta pou pwoteje nou. Lapolis ki ta pou pwoteje nou. Se yo k ap asasine nou ankò. Lapolis k ap asasine nou ankò. Se yo ki la kòm yon èd pou nou, ki ta dwe pwoteje nou lè nou an danje, ki ta pou pote sekou pou nou. Se yo k ap asasine nou ankò. Nou bouke ak yo. Gon bawo tou ki nan Okap Ayisyen ki se Ronel Telcide. Mwen pa rele l Ronel Telcide. Se Ronel Acide. Se yon asid li ye pou popilasyon an. Ki konnen se mèt e senyè li ye, ki gen tout pouvwa. Paske menm minisyon se li ki bay lapolis li. Paske se yon moun ki konnen l ap taye banda, l ap rache lajan nan men gwo nèg yo, li menm li konnen li ka fè mèt e senyè. Tout sa k ap fèt la, Ronel Telcide li nan batay la. Paske se li menm ki ap maniganse lapolis pou yo vin kraze kay moun la. Ki mesaj w ap voye ba mesye sa? Ronel Telcide se yon moun yo ta dwe revoke l epi arete l pou enjistis l ap fè popilasyon an. Mèsi anpil sitwayen.